nan kò m pitit, avè sa m rive m ap fè bagay li an. Bonsoir tout moun. Nou konnen fredi a rèd donk oblije mete m an teni fredi a e m pral mete yon djakèt sou mwen tou, m pral met bonè nan tèt mwen paske m ap pran lari. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Videyo jodi a se yon ti tèt kout pik, yon ti tèt prank. Avan m ale pi lwen, m ap di nou mèsi. Nou chak grenn nan nou ki te ekri yon kòmantè anba videyo ke mwen te poste a, ki te banm fòs, ki te banm kouraj, ki te rekonfòtan, mwen di nou mèsi e ke nou epate m anpil, m pat vrèman, vrèman atann avèk sa, donk nou banm yon pakèt kòmantè ki remonte m e mwen santi ke sa m ap viv la se pa sèl mwen ki ap viv li, gen yon pakèt moun tou ke ane a mal kòmanse pou yo, donk mwen vin di nou pran kouraj, mwen di nou mèsi pou sipò nou e m espere ke mwen ba nou sipò la back en retour d'une manière ou d'une autre e si nou swiv nou ka wè figi m anfle donk m kriye yè swa e yè m kriye donk se pa ditou fasil e n ap fè efò pou nou avanse pi byen pou moral la ka on ti jan pi wo donk jodi a mwen gen randevou avèk Miss Chichi, nou tout konnen Miss Chichi sou Facebook la, m ap epengle YouTube, m ap epengle chèn li an epi nou menm na va vizite l na abòne al. Jodi a m pral lakay li, donk m pral pase yon ti strès, li fè m konnen ke pou m vin jwenn li lakay li a, e m pral fè yon ti tèt prank sou li, m pral di l konsa ke mwen renmen fi, depi lè m ap gade Liette la, m gen yon ti feeling, donk m pa konn kòman prank lan pral pase, m pa konnen vrèman kisa m pral di, men m pral di depi lè m ap gade Liette la, m santi ke M santi m yon lòt jan. M espere ke ti prank lan mache, m espere ke li pran ladan l e m espere ke tou nou enjoy ti videyo a. Mèsi ankò pou sipò nou. M pral deplase, m pral mete kot sou mwen, m pral met bone nan tèt mwen. Li bon. Gade yon bòs mesye, chak zòrèy ap Chak zòrèy gon mizik, banm poz. Sa w panse de Eliante? Sa m panse de Eliante? Pandan n ap pale la. M pa wè. Mwen m pa, m pa. Antanke moun. Antanke moun, sa w panse de li? M pa rayi l non mwen menm. Hein? M pa rayi l. Antanke lesbyèn, sa w panse de li? Anyen. M pa wè anyen. On depo k fè l ap fè sa. Non, antanke lesbyèn, sa w panse de li? M pa wè l gen anyen non. M pa wè l gen anyen. Sof ke, ou konnen, ban m ba w, ban m ba w pawòl. On bagay ki pase m. Ou wè lè moun ap fou, oubyen, ban m poz sa. Ou wè lè moun ap fou, oubyen lè moun kòmsi pral ap pèdi bon sans yo, se yon bagay ki fèt nan yon moman wi. Yeah. Bagay ou pa ta, yon bagay ou pa ta panse kan on ekri te konsa. M sot deyò a avèk yon kot sou mwen. Kot la nan menm, m pral koke l dèyè a nan ti bagay la. Frijidè m ap ouvè pou m foure kot la anndan l. Lè m resi vin gen bon konprann mwen. Sa w vle di, e mal konprann ki fè l konsa? Non, se pa pou di se pa mal konprann non. Kòmsi li te gen dwa gen ide a, li pa t anvi fè sa, ou pa konprann? Ou pa konprann sa m ap di w la? Li gen dwa te gen ide pou l fè sa. Pou l, dayè li te di l te gen mennaj fi avan. Ou pa konprann sa m ap, li te gen mennaj gason. Ou pa konprann sa m ap di w la? Kòmsi bagay la annik jis pase nan lespri l epi gon lòt menm ki antrene l ladan. Se satan k ap nan kò m pitit, avè sa m rive m ap fè bagay li an. Serye! Pa pale kaka sa la, tande. Pa pale kaka sa la, tande. Pa pale kaka sa la. Pa pale kaka sa la. M pa konnen, m rive m ap fè bagay avè l. Demon! Anben, sa m ap di w la se yon demon. M te di Fabrice sa, but m rive m ap fè bagay avè l. Eliot! Eliot! Sa, m just m rive m ap fè bagay avè l. Mwen pral chache bib mwen priye pou ou pitit. Kòman mwen gade map pale avèk ti fi a. Non, mwen pral chache bib mwen priye pou ou. Gade, vin pale w. Map vini. Poukisa bib la? Si mwen vin map fè bagay yon fi fò priye mwen pou sa? Hein? Si mwen vin map fè bagay ak yon fi fò priye mwen pou sa? Pase labib, labib pa dakò bagay sa yo. M konnen labib pa dakò bagay sa yo. Yon fwa ke ou reve bagay sa yo, se, m te ka di w, se yon demon. Pèsòn moun, eske je klè, gade, ou marye ou gen mari w. Ou pa deja wè se yon demon? M konnen, non, m te jis panse paske m gad videyo a, bon. Paske m gad videyo l, m te gad videyo l byen ta, m panse genlè paske m gad videyo l. Ah, ou pa byen gad videyo l ankò. Oh. Ou pa byen gad videyo l ankò. Ou poko janm rive w fè bagay an fi? Non. Sa poko janm rive w? Non. Men sa te. M konn reve. Sa rive M konn reve m ap fè sèks avèk gason. But li pran vizaj yon moun, men e pa moun nan tout bon. Dèfwa m konn di Jezi, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Pou bagay sa pa rive m nan je klè. M di, what? M pa t ap menm panse a tifi a pou m fè reve l. Ki kaka. Sa pa li koze sa piti. M just di sa. Pa gad bagay sa yo nan nwit papa. Hein? Bon e pa t anyen l t ap fè non. Oh, on ti video l post. Non. Bon m ba w. Lespri nou bon m ba w on bagay. Ki ou konprann lespri an menm? Yn fwa ke, bon m ba w on blag. Ou konn ap gade on film dyab. Nan aswè w reve dyab la ap kouri dèyè w wi. Yeah. Ebyen se sa m di w, ou pa gad bagay sa yo nan nwit epi lè w fin ou ka gade, e pa menm pou anyen menm. Eliante pa fè bagay sou chanèl li a ki tèlman dezaplorab pase sa, ou konprann? Li fè ti manje, li fè ti danse, mwen menm m byen renmen wè li menm avèk e la, e Jezi padone mwen se e moun yo ye men. Bagay la jis pa, li jis pa, li jis pa bèl. E pa de moun yo ki pa bèl non, men relasyon an jis pa bèl paske ou gentan konn kòman bagay yo ye deja. Epi lè m fin gade yo a piti m di genlè m ap fè yon ti eksperyans pou m wè kòman sa ye. Ou pa t gade tifi a ki te di l te fè l? Sa ki gade m konsa? Ou pa t gad tifi a, kòman l rele ankò? Princess Liline. Ki te di l te fè eksperyans, ki te bo yon tifi. Li te pi bo l te bo oubyen tifi a te karese l? I don't know. Nan vi a ou vivan, fò w fè tout sa, sèl prizon m p ap pran. Si prizon vini tou m ka pran l, wa konnen. Wa serye? Oh. Non, because. Ou vi, w ap viv, w ap mouri wi. Men de tout fason, se sa. Gade jan l ap gade. Ou pa serye mache. Si m di m anvi fè eksperyans la, m Ya, ou pa serye. Pou mwen kòman sa ye? Kòman sa ye? Si e menm jan l ye tou. E pa kòmsi m renmen fi non. Jis pou mwen kòman sa ye. Apre sa m bay vag. Serye. Gad jan madanm w ap fè m wont wi. Bib li nan men l. Li vin ban m levanjil la. Pou mwen kòman sa ye? Sa w panse? Hein? Sa gen la? Oh, alo kaka. Ou pa serye machè. M serye. Ou pa serye pitit. Bon, ou konn di ou konn al legliz. M konn al legliz wi. M toujou al legliz. Sa ka vin nan lide m. Pou m eseye m wè kòman sa ye. Chak, depi m fèt, depi m konnen m nan, m la bay yo, m ap pran yon bagay long long. Fò m al gade kòman yon bagay plat ye. M ap fè eksperyans la. Eksperyans mwen. Mari w pou al fè masiswez. Eksperyans mwen pou ane 2020 an. W ap kite mari w pou al fè masiswez? Wi. M p ap kite, m p ap kite mari m non. L ap la toujou. Oh. L ap la toujou? Eh. Tankou Ainana te di nan videyo l la, depi w wè l pa kite Blondy, li pa kite Blondy, l ap konnen m te fè l. Konnen l nan bagay la tou. L ap konnen m te fè l. Bagay sa w bay giyan, bay devenn. Nan, ou ri. Ou p ap byen avè m ankò? Oh, wi, men. Pou m pa mande w. Non, e pa pou di, eh! W ap pale, kounye a w ap pale, w ap pale vèsyon fransè la. Pou m pa mande w. Sa k gen? Sa l gen gade m konsa? Sa pou gade m konsa? Pitit la ap fè m wont. Paske m di pou m pa mande w. Non, ou pa t ap ka mande m, cheri. Poukisa? Ou pa t ap kapab, bebe. Oh! Ou pa t ap kapab, ti zanmi. Lòt yo k mande lòt yo, sa yo gen? Oh! E bay pa yo, ou pa t ap kapab, cheri. Kòman m pa t ap ka mande w la? Because ou pa t ap kapab. Paske ou pa t ap kapab. Oh, ben baton. Oh! M pa konnen pou ane 2020 e sa m anvi fè. M anvi eseye. M di pitit la si m mande l sa l ap di, ann fè videyo a. Mwen pa sou pale ankò. Ann fè videyo a. Poukisa w gade m konsa? Di Team Katy souple. Di Team Katy. Red. Lage, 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 lage. Ou gentan gate, gate song la wi. Team Katy! Mezanmi! Pou ma di pou pwoblèm gen nan mounda m la pitit mwen bay sa m ta al fè. Ou gentan gate song la. Timoun, si m byen pran l, di l m byen pran l. Tonnè boule m, bouke m fè m mal pou ou gade kè m. Gade kè l ap bat. Ti chichi di de wè konn al legliz. Depi lakay la m fè intro a. Apre sa m a moutre w li. Depi lakay la m fè intro a. M di m ap vin lakay ou. Di Team Katy. Di Team Katy anvan m fèmen. Guys, m pa wè sa m ta di la non. M gentan al chache bib mwen wi. Pase fò m fè yon priyè pou manzè. Ki bagay sa k ap pase la li pral la fon ti kout. Ou pa serye. Ou pa tap serye tou. Di Team Katy pou mwen souple. Li byen pran m wi. Li tèlman byen pran m kè m bat fò. Team Katy.